Ou pral manje la? Wi, paske vant la ap mande manje. Men kisa w swete pou mwen? Bon, m swete anpil, anpil benediksyon nan vi Master S. Ah wi. Gade pou ba yo vini tout jan, benediksyon, kòman di sa, materyèl, finansye, espirityèl. Keita, tudo bem? Olá. Qual o seu desejo pra mim? Muitas felicidades, sucesso e tudo que houver de melhor. Amém. Bonjou, bonswa fanmi an. M espere nou byen nan lanmou, nan lapè e nan lajwa. Se toujou yon plezi, kòm nou konnen deja, pou m di mèsi anpil a tout sila yo ki deja fè pati de fanmi an. E sila yo ki poko fè pati de fanmi an, al abòne kounya. E tou klike ti klòch notifikasyon an mezanmi, like videyo nou yo, pataje l, se konsa w ka ede nou. Pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w, avèk tout moun. Se konsa w ka toujou ede Master S avèk Todd. Mezanmi jodi a son gran jou li ye pou mwen. Wi, jodi a son gran jou li ye pou mwen. E jodi a se fèt mesye a. Èske w konprann? Jodi a se fèt e Master S. Donk gen de twa moun ki pat konnen. Gen anpil moun ki konnen tou. M di yo mèsi anpil paske sa ki konnen yo sou Instagram mwen. Gen jodi a depi maten m leve se joyeux anniversaire m ap resevwa, se bonne fête m ap plede resevwa sou kont Instagram mwen. Donk m di mèsi anpil a tout sila yo ki deja ekri m sou Instagram, sou Facebook, pou yo swete m joyeux anniversaire. Sa fè m plezi anpil, sa rive nan kè m. Èske w konprann? Donk ou menm ki poko swiv mwen sou Instagram, sa w ap tann? Paske gen anpil bagay pou w ka konn an ki bagay de mwen, de Master S, fò w kapab swiv mwen sou Instagram. W ap jwenn li. Men li la, men li, men li. Sa se Instagram mwen, al swiv mwen kounya. Swiv Todd tou, men Instagram Todd tou. Swiv nou. Èske w konprann? Ou kapab swiv mwen sou Instagram, swiv Todd, pou w kapab konnen plis bagay. Mezanmi, jodi an, e se fèt mwen. Men malerezman, konn nan peyi isit, e se pa tout lè fwa w gen tan. Donk jodi a la, menm si se fèt mwen, m t al travay, jan nou kapab wè m nan machin nan m ye la. Mwen sot travay. M sot travay e donk kounya la, kote m prale, m pral kay Todd. Paske Todd te ekri m, e li te ekri m pandan m sot nan travay la, li di m pou mwen vin dine lakay li. Donk misye envite m dine lakay li la. Donk nou ka ansanm avèk m la, e m ap kondwi la. Èske w konprann? Donk, men nou ka toujou avèk mwen paske nan jounen an, n ap pase jounen an ansanm avè m. M te di nou sa deja, se yon fanmi nou ye. Se yon fanmi. Donk, w ap ansanm avèk mwen. E fè jounen ansanm avè m paske kounye a la, m pral dine kot Todd lan la. E pita! Pita nan aswè, nou pral jwe bowling. Nou pral jwe bowling. Èske w konprann? Donk, m ap mennen nou tou ansanm avè mwen. Pou nou akonpanye mwen, pou nou ka jwe ansanm. Nou pral ansanm avè m fè vlog lan, akonpanye mwen. Mezanmi, jodi a m pa konnen, mesye, se yon gran jou, se yon gran jou. Moun ki renmen fete, menm jan avè m, kite nan kòmantè a, paske mwen menm, depi se fèt mwen, mwen menm, m pa jwe. M pa jwe, m sot travay la, m t ap mande kilè pou m fin travay jodi an. Kounye a la m pral kot Todd lan la, jan m sot di nou la, m pral dine kot Todd lan. Pita, m panse mwen menm avèk Todd, avèk kèk lòt moun zanmi nou, nou prale nan bowling nan. Bon, m fò kanpe machin nan la. Nou prale nan bowling nan. Donk, m pral pran BRI. Sa di se yon wout machin, se feng, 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 feng. Donk, li pa pridan pou m ap pale avè nou pou n ap kondwi. Men pa gen pwoblèm, rete branche. M pral kot Todd la kounya la. E osito ke m rive kot Todd la, n ap wè ankò. Donk, rete branche, n ap wè toutalè. Bon, mezanmi, nou rive la. Nou kay Todd aktyèlman la. Èske w konprann? Jan m te pwomèt nou an, nou gentan avèk mesye a. Todd! M t ap pale a moun yo, m te di yo ke m te nan wout deja pou m sot travay lan, pou m ap vin dine kote w lan. Ah, ok, men nou la, Master S la. Donk, mwen m kòmanse frape. Moun nan frape! Nou gen gran jan de bagay n ap manje la. La fanmi reyini. Èske w konprann? La fanmi reyini. Men gen yon bagay, avan bagay, nou pa pral, nou pral manje la. Èske w konprann? Nou pral manje la. Wi, paske vant la ap mande manje. Men kisa w swete pou mwen? Bon, m swete anpil, anpil benediksyon nan vi Master S. Ah wi. Gade pou bagay yo vini tout jan, benediksyon, kòman di sa, materyèl, finansye, espirityèl, benediksyon pou Master S and Todd. Paske konnen sa depi gen Master S, depi Master S and Todd gen benediksyon. Pa egzanp, 1000 abòne pou desanm nan pa egzanp. Nou bezwen 1000 abòne. Sa vle di, se benediksyon Master S li ye tou. Pou avan ane 2020 kòmanse, sa se benediksyon. Keita, tudo bem? Olá. Qual o seu desejo pra mim? Muitas felicidades, sucesso e tudo que houver de melhor. Amèn. Donk se konsa nou pral manje la kounya la. Donk n ap wè trè byento! A wi, men nou ankò, jan n te di an, nou fin manje. Nou fin manje. Depi w tande w fin manje, sa l ye kounya a? Bwè l ye. E bwè l ye. Si n te gade videyo a, nou te wè mesye a, li gen 2 bwason prefere l. Èske w konprann? Men nan youn nan bwason prefere l, nou gen youn nou pral bwè. Nou wè Keita! Nou wè Keita dèyè a. Nou pral, gade, nou pral yon kote la, nou pral nan bar la, nou pral bwè yon ti byè. E pa anpil non. Ka pran yon 5, yon douzèn, yon demi douzèn. Yon douzèn yo. Yon douzèn. Banm. Fon douzèn la, se pa anpil bagay. Nou pral avèk nou nan ti bar la, men moun yo, moun yo, moun yo la. Pral nan ti bar la, tou piti. Pa anpil bagay non. Pral bwè. Rebeca, você viu o Jaime? Uai, mano, eu tô ligando o telefone do meu pai. Ai. Minha mãe, o telefone só tá desligado. Pral pran ti byè tou piti. Master S. Opa. Pandan w ap antre a la, ou ka fè yon ti kenbe sa nan men w wi. Sa bagay sa ye? Mezanmi, fòm ba moun yo wè. E kwè kounya la Tòd banm kado m nan depi talè a li m t avèl. Sa se natura. Depi w wè natura ou wè se bagay kòman yo di kosmetik. Bagay kosmetik. Men m ta di perfumaria. Se bagay parfum. Donk, m pa menm bezwen ouvè l. M gentan konnen se yon parfum byen chè. Mesye Todd fè m kado. Mesye, la m wè gen 2 parfum. E nou prale. Bon, m pral mete sa la. Ok? M panse lè m ap ouvè l, m pa konnen m ka montre nou lè m ap ouvè l nan videyo a. Donk, jan m di la, nou pral nan bar la la kounya la. E Todd pral monte machin nan la. E. Todd pral monte machin nan la. M panse nou pral deplase. Men, lè nou rive dèyè, deyò a, lè nou rive nan bar la, na, na, na. Na fè moun yo viv pi byen. Vwala, lè nou rive. Donk, n ap wè, n ap wè talè. Rete branche, rete branche, rete branche. Men kado m, afè youn toujou. N ap wè toutalè. N ap wè toutalè. Pastè Sentòd. Piu! Lè n rive nan bar la. Pa. Bon. Nou rive la, nou rive, nou rive, nou rive. Nou rive. Nan se byè li ye tonton. Joël. Se byè li ye. Sante. Pwosperite, tout bagay nèt, tout te yo nèt. Tout se yo. Byè a byen frape. Banm di nou la, se kòmansman an sa. N ap kòmanse a yon ti byè tou piti. Apre sa, gon bagay isit ki rele rodizyo. Rodizyo, èske ou ka eksplike moun yo plis, Todd, sa k rodizyo, pou moun ka gen yon ide, paske m santi m pral byen pase la. A wi, nan rodizyo a, misye pral byen pase, l ap byen pase. Rodizyo a kijan l ye? Ou peye yon pri fiks, ou gen aksè ak plizyè tip daliman, de manje. Sa vle di, ou ka manje vyann poul, ou manje vyann poul, yo ba w bèf, ou manje bèf, yo ba w hamburger, ou manje hamburger, yo ba w, kisa ankò? Yo ba w kodenn, yo ba w kabrit, yo ba w ti bèf, ba w sa w renmen gou a. Se pase y ap pase bon manje. Wi, w ap pran. Èske gen bèf ladan l? Y ap pase bon manje. Èske gen vyann bèf? Gen vyann bèf, wi. Men si se gwo bèf m konnen gen Ayiti a oswa se ti bagay, ti bèf tou piti? Ah, monchè, men gen vyann bèf. Enben gen bèf, gen poul, gen kabrit, gen tout bèt nèt. Wi, gen sandwich. Gen sandwich. Sandwich, gen tout bagay. Hamburger. Monchè, m pral montre nou meni an la. Pòmdetè, bon. M pa vle pale anpil. Men meni an, montre moun yo meni an. Meni an m pral byen pase. Donk sa nou wè la, se meni an li ye. Montre moun yo. Wè tout sa n ap gade la. Se tout sa ki genyen nan yon rodizyo. Ya. E di la wè gen vyann, gen pòmdetè fri. Se poul ki sa rele, e kòmsi nou te ka di w, kòman yo rele sa? E poul pane. Wi, sa se poul pane. Poul pane. Èske w konprann? Sa yo se sòs yo ye. Men vyann yo bonde, men vyann yo bonde. Men sa kostela. Yeah, kostela. Sa yo se vyann, sa yo se hamburger. Yeah. Sa yo se patat. Patat, patat fri. Wi, patat fri. Pòmdetè fri. Non, pòmdetè. Pòmdetè fri. Sa vle di la mesye, nou gentan gon ide jan Masters pral byen pase. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Sa n ap fè la? Sa vle di la nou pral bwè, n ap bwè. Ou konnen fòk ou lave anndan yon ti byè. Lè nou fin lave, lè nou fin lave anndan nou yon ti byè, tòt fò m di sa. Se lè n fin lave anndan nou yon ti byè. Sa gen la? N ap netwaye trip yo avan? Sa gen la? Netwaye trip nou avèk byè. Apre sa nou pral manje. Nou pral byen pase nan rodizyo. Alò Tòt li menm, fò m di w sa, mesye sa pa ka manje, li pa ka manje. Men gade Masters pral degaje. Bon, lè nou gade Masters mezanmi, gen bagay. Nou wè sa frape. Gen bagay. Gen bagay. Donk nou pral manje la. Lè manje nou an vini sou tab la, m ap fè w wè manje a pou w ka gen yon ide. Donk m pral bwè yon ti byè la. N ap wè talè konsa. Talè konsa. Kite n lage kèk byè atè anvan. Apre sa, men byè yo, yo la. Apre sa, pou n fè nou wè odisyon. Lè manje a vini. Jan m di a, se chak fwa yo pase, yo pote yon bagay pou ou. Men ou si ou ka pran, se pran, gade. Monchè, ban m eksplike w byen. A di asyèt ou pa ka vid. Vwala. Depi y ap pase, yo pote l ba ou, se ou di ou pa vle. Se pou ou peye yon kòb pou sa, asyèt ou pa sipoze rete vid. Jiskaske ou pa ka, ou rann fyèl ou, pa ka manje ankò. Ou di, madanm, Abraham di, sètase, m p ap manje ankò. E bon sa bagay la, e sa ki rele odisyon an. N ap peye. Plat mwen devan m nan la, yo pral plen lan anvayi lari an pou mwen jiskaske m pa kapab ankò. Rete branche, lè l vini m ap montre nou. Rete branche, rete branche, pa gen pwoblèm. Bon mezanmi, sa e kòmanse nou kòmanse. Nou kòmanse. Nou kòmanse, se kòmanse nou kòmanse. Sa, fòm nou byen. Se kòmanse nou kòmanse. N ap byen pase. Sa e kòmansman mezanmi, jan m di nou an. M gen manje la jiskaske vant mwen pa kapab ankò. Sim, por favor. Wè, mete a m met toujou, wi. Obrigado, viu? Wè, mete a m mete mwen. Mwen pa ka pran ankò, Bondye. Mezanmi kijan nou ye la se Tòd gade se Tòd ki tounen mwen vin ba nou yon ti zen la gade Master S tounen lap dim oh li ranpli li vin nan odisyon li te esplike nou odisyon an kòman sa ye gade yon gwosè yon bononm konsa lap di li ranpli gade map fè met nan plat la pou li men ni men ni li fèk sot fè yon met yon ti vyann anplis. Asyèt mwen an tèlman te gen vyann, te gen kòmsi m fin manje vyann nan, oblije fè ou leve asyèt lan, retire asyèt lan, pou yo mete yon lòt tou nèf, yon lòt bagay, yon lòt asyèt sa ye, ok, pou yo. Men kounya la m pa t mande vyann, yo, pandan m ap bagay konsa, se figi m, yo tou mete vyann ladan l, men pandan vant mwen plen, m pa kapab ankò. Li vin nan odisyon, m tande l pa kapab ankò. Gade m di, gade, m di mesye a, gade, mete vyann. Paske se nan odisyon l vini, l ap fete. Gade, gade. Keta ap fè l wont, men ni, men ni, men ni. Keta ap frape serye. Gade, Keta ap frape serye la. Sa vle di, m ap fè met nan plat li a pou l manje. Se odisyon l ye, mezanmi. Non, men si nou. M pa ka pa anonse an. Si nou vle m vomi, m ka vomi. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen vomi nan bagay la. Se frape, gade. Mezanmi. Nou wè bonòm nan, mezanmi. Non, men, men, men. Hein? Vant mwen plen. Gade mwen menm. Gade, wè, m ap frape toujou jiska prezan. Non, se pou frape pi byen. Gade, oh, oh, se tou, gade, on ti tòt tou mèt, gade men. Men, n ap frape jiska prezan. Sa vle di, fò Master S fè onè, ne? Nou sonje, nou te gen yon challenge nou te fè. Challenge pizza. Gade, Master S ap frape. Fò l frape. Hein? Gade. Vant mwen plen, mezanmi, m pa fòse manje vyann. Chak fwa sèvè a pase, m ap di sèvè a. Plat Master S la. Rete branche, m ap pote zen pou nou. M ap pote nouvèl pou nou. Vant mwen plen. Sa di la? Vant mwen plen. Mwen sa m nan lakay mwen. N ap wè toutalè. M vomi jodi a. N ap wè. Non, pa gen vomi nan bagay la, mezanmi. Se Master S, gade. On ti byen tou piti. Se pa menm trap de manje sa lontan. Mwen manje ou menm. Pa di fwa Master S, mezanmi. Si mwen menm, tòd, pou mèg, gade. M ka fè sa rapid vit. Pa manje ou menm. Bon. Men, sèvè a tounen, gade. M pral fè mete nan plat Master S la. Oh, bon, plat la vid. Gade sa ye. Bon, li di li pral pote plis. Eu queria aquela saladinha que vem com copinho. Keta li menm l ap frape. L ap frape. Donk, li di li pral pote plis. M pral fè mete nan plat Master S. Master S. Wi. M pral fè mete nan plat ou a frape. Mwen plen. Sa Master di nou la, mezanmi? Kòm ou pa pale kreyòl ankò? Se vant mwen m tou plen. M p ap manje ankò. Kè twòp pòtigè. M pa kite lajan touye m. Se nan pòtigè mwen. Lajan m p ap touye m. Mwen menm vant mwen plen. Ou pòtigè m bezwen? Ay, mezanmi. Mezanmi, m santi vant. Mezanmi, m santi vant mwen plen. Nou vin nan yon kondisyon, hein. Se frape, se manje, la, la. E pou mwen, se yon ranpli, menm bonè sa. Se sa. Antouka, rete branche, n ap tounen talè. Master S an mòd dans. Fò m danse, m ka eseye manje. Yon ti dans la pa chill. Se pou dijesyon? Mwen konn desine. Nem vou fazer então. Keta li menm ap frape toujou wi. Keta, comendo ainda? Ai.